Pour ce qui concerne l'avènement de notre Seigneur Jésus-Christ et notre réunion avec lui, nous vous prions, frères, de ne pas vous laisser facilement. Se sa ki enterese m. Facilement. Pa bliye non, nou se kretyen se vre. Nous ce sont des pasteurs se vre. Nous ce sont des prédicateurs se vre. Nous ce sont des évangélistes se vre. Men nou poko nan syèl. Hein? Nou poko nan syèl. M ka fè sa ki pa byen, ou ka fè sa ki pa byen. Nou poko nan syèl. Men li di ke nous vous prions, frères, de ne pas vous laisser facilement ébranler dans votre bon sens et de ne pas vous laisser troubler, soit par quelques inspirations, soit par quelques paroles, ou par quelques lettres qu'on dirait venir de nous. Il dit, comme si le jour du Seigneur était déjà là. Non, ne vous ébranlez pas. Et il dit que personne ne vous séduise d'aucune manière, soit en parole, soit even, swa pa enspirasyon, oubyen pa kèlkelanswa sa ke l ta ye a, ne vous laissez pas facilement ébranler. Se te konsèy mwen pou ou menm jodi an, ne vous laissez pas facilement ébranler. Wi, se sa l di. Se sa l di. Donk, li di pli ba, li di pli ba, car, séduise d'aucune manière. Car il faut que l'apostasie soit arrivée auparavant. Il faut que l'apostasie soit arrivée auparavant. E jodi a, ke m fè yon ti parantèz, sa nou wè k ap pase nan legliz, nou pa gen bouch pou nou pale. Men senpleman sa m konnen, Bondye, li gen de sèvitè, de pastè. Mesye sa yo, yo menm, yo fè, yo pran desizyon dans ces derniers jours pou nou di Satan le dyab ou anatèm. E se sa k fè m ap ankouraje tout moun k ap koute m nan lè sa a. Nenpòt fason sa ta ye pou ou lakay ou, pran jenou w. Nan legliz lan, ou tande, ou pa tande. Ou wè, ou pa wè. Ann sispann pale anpil, antre kò nou dan lapriyè, pou nou kapab fè yon sèl avèk pastè nou, e pou nou lapriyè pou lè si Seyè a ta vini, pou nou tout nou ale nan syèl ansanm. M ta renmen wè w, ou ta renmen wè m. Wi, n ap wè kanmenm, pa vre? Ebyen, lòske nou kòmanse wè apostazi, sa ki mal, bagay ki pa byen, k ap antre, sa k ap pase, m pa ka pale, e pa pou sa m vin la. Mwen vin senpleman pou m di w ke ki jan de atitid ke w gen, ou dwe genyen nan tan sa a. Epi li di ke, e qu'on ait vu paraître l'homme du péché. Hein? Qu'on ait vu paraître l'homme du péché, le fils de la perdition. Lè nou kòmanse wè bagay sa yo k ap pase, k ap pase, k ap antre, k ap antre, k ap antre, nou te mèt konnen ke mwen pa two lwen pou mwen retounen. Sa vle di ke mwen menm avè w, nou dwe mete n nan yon kondisyon pou nou sèvi Senyè a e pou nou kapab di konsa ke, wi, byenveni Senyè Jezi. Paske Senyè a li menm, li genyen pouvwa pou l chanje lavi tout moun. Tout moun e sitou sa yo ki dakò pou fè chemen an ansanm avèk Senyè a. Byeneme frè m avèk sè m ki t ap koute m jodi an, nou ankouraje w à avoir un bon comportement, à avoir un comportement spirituel. Ann sispann pale anpil, nou tande, nou pa tande. Nou wè, nou pa wè. Men se yon kesyon de sèvi Bondye. Ok? Se atitid sa mwen avè w nou ta dwe genyen. Yon atitid de priyè oubyen yon konpòteman de priyè, yon konpòteman lè yon moun wè m, se pou kè l kontan. Lè yon moun wè w, se pou lajwa de Dye ap briye nan vizaj ou. Se pou yo di wi, nan Jezi gen bon bagay. Byeneme frè avèk sè m yo, se te ti ekspoze sa a ke nou te genyen pou nou te pote pou ou jodi a, pou nou te kapab fè w konnen, ebyen, sa k gen pou rive, sa k ap fèt, ke siy ou wè yo, daprè Matye nou te li pou ou dimanch dènyè, nan chapit 24 lan, se pa bagay, se pa ankò tan lafen an sa. Se sa Seyè a di. Hein, se pa ankò tan lafen an sa, men se de preferans, nou menm, ce sont des signes ki anonse. Anonse retou Seyè a ke l pa twò lwen. Egal, mwen ta renmen ke tout moun k ap koute m lan lè sa a, pou nou kapab pran sa m di nou yo an konsiderasyon, pou nou kapab rete dan lapriyè, mache dan lasentete, mache dan lapirifikasyon. Epi sèl bagay m ap konkli pou m di w, nou tande, nou, se kòmsi nou pa tande. Nou wè, nou pa wè. Epi n ap sispann pale anpil. Lè sa a, w apral kapab konnen Senyè nou an, li pa two lwen pou li retounen. E m ankouraje w, frè m avèk sè m k ap koute m nan lè sa a, pou ke w kapab fè emisyon Moman Espirityèl antre lakay ou chak dimanch, antre nan machin ou chak dimanch, pou la gloire de Dieu e pou nou kapab pwogrese, ale vè lavan. E lè sa a, nou youn va di avèk lòt, Èske nou prè pou nou tann retou Senyè a? Alors, c'était avec vous, votre serviteur, Pasteur Rony Exavier. Bonne écoute et bonne édition. Moment spirituel. Vous écoutez Moment Spirituel. E se byen, se objektif mwen menm ansanm avèk ou pou nou kapab mete nou nan yon kondisyon espesyal pou nou kapab ale vè lavan. E si Seyè a ta retounen pou l vin chache nou, se pou nou di l, wi Seyè, nous voici. Bondye beni w. Vous écoutez Moment Spirituel. Frère Augustin, la sœur Clermise, bonsoir. Pasteur Dupont, Bondye beni w. Sœur Claire Sina, bonne adoration. Bondye beni w. Pasteur Delva, comment ça va? Salutations spéciales à la chère Roselyne Augustin. Sœur Xavier, Bondye beni w. Salutations. Nou salye w, sè. Wi, Bondye beni w, madam. Bonne adoration et louange. frère Fritzner Jean, k ap koute n du côté de Pamkos. Comment ça va, mon frère? Pastè Bob, Bondye beni w. Bòn adorasyon. Moman espirityèl. E n ap raple w ke lè nou pral pase mizik sa a avèk la sè Roseline Augustin, Di yon mo, Senyè, m ap kòmanse resevwa apèl. W ap rele w salye moman espirityèl pou n adore Lesenyè, pa vre? Se byen. Bondye beni w e n apral kòmanse pran kòl pou la glwa de Dye, pa vre? Bondye beni nou e bòn adorasyon.